Byenveni nan yon nouvo videyo. Ke jodi a mwen pral prepare yon trètman pou m ka fè yon detox nan cheve pa m. Apre sa m ap pataje videyo a ansanm avè w. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne, like, pataje. Lè w fè sa w ap ede m anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a plis, ok. Premye bagay ke nou wè m genyen se jèl lalwa, apre sa m ap itilize yon mas idratan a baz de kokoye avè bè de karite, ok. Ou menm si w pa gen mas sa, li pa obligatwa, nan plas mas la w kapab itilize sitwon oubyen kafe pou kapab fè detox sa eksfolie po tèt ou oubyen cheve w netwaye l nòmalman, ok. M ap itilize 2 kiyè trètman. Sa ap depan de longè cheve w, de kantite cheve ou gen, ok. Pou mwen menm 2 gwo kiyè sa, li konplètman bon. Chonje lè nou gen trètman pinga nou foure men nou e pou nou toujou itilize yon kiyè plastik ki pwòp pou l pa kontamine trètman, sinon trètman sa ap gate. N ap mele tout trètman sa ansanm, apre sa n ap bat li, n ap mete l lè nou fin lave cheve nou avè chanpou, n ap kite l fè 10 minit, nou mete yon plastik, apre sa nou lave cheve nou. Si w fè l ansanm avè sitwon oubyen kafe, w ap kite l fè 10 minit nan tèt ou, men w ap mete l anvan ou lave cheve w. Apre sa w lave cheve w nòmalman, apre sa li nòmal, ok. M ap di w si w rive jiske la w poko like videyo, w poko abòne, abòne. Lè w fè sa w ap ede nou anpil e m ap di w mèsi, kontinye gade videyo nou, nou la pou nou kapab ede w avè sante cheve w.